Medam yo, respekte mari w. Ou se yon èd sur le plan psychologique pou ede lè moral li fèb, pou ankouraje l. Ou se yon èd ki pou pase men sou li pou ankouraje l lè l sèl. Si nou di w, byeneme, nan kreyasyon, lòm nan te tris, li te sèl, Bondye fè yon èd pou li. Ou pa ta dwe la antanke madanm pou mari w toujou dans la solitude, pou mari w toujou tris, li toujou fache, li toujou irite, paske pawòl w ap di l yo se pawòl piman bouk, ou pa ba l yon ti konsiderasyon, li travay, li peye kay, li ba w manje, li pran swen w, li sipòte w, men w pa janm gon ti respè pou li, ou pa gon ti non w ba li ditou, ou rele l Sony an wi, ou rele l Jean wi, André a, ou pa gon ti souplès, ou pa gon ti lanmou. Byeneme medam chè yo, nou vin di w maten an, a midi sa a, nan jou sa a, fwaye w k ap mal mache a, se paske w twò maledve wi ki fè fwaye a tonbe kote l tonbe la. Paske gason an Kris di l, e nenpòt medam ki pa dakò mari yo se chèf yo, mari yo se otorite yo, byeneme, li enposib pou sove. Paske la pawòl Bondye di, mari a se chèf madanm nan. Pa gen madanm ki gen pantalèt fè k ap sove. Pa gen madanm ki detayèz, sa l di se sa, nenpòt fwaye, se madanm nan k dirije, k kòmande, k gade, ki pase lòd li vre. Donk, byeneme, se yon dezòd. Mari a se wè l wè madanm nan ap pran tout desizyon, se wè l wè madanm ni abiye. Kote w pral la, entèl? M ap sòti, m pral kay entèl. M pral fè tèl bagay. Pitit mesye a se wè l wè pitit li pral fè ketez nan maryaj. Li pa konn anyen. Se wè l wè pitit la pa la non m te voye l kay entèl pou mwen. Entèl pap la non m ap voye al fè de twa semèn. Se li k deside non, s on dezòd li ye byeneme. Lè se fanm nan k ap koupe rache, menm lè souvantfwa medam yo se yo k gen monopòl lajan, se yo k ap travay, yo soti yo pou yo pyetine valè sèvitè de Dye yo, yo soti pou yo pyetine byen, byeneme kite nou di w menm lè mari w pa t konvèti, Bib la rekonèt li kòm yon otorite nan vi w, kòm yon otorite nan fwaye a, kòm yon otorite. Satan le dyab konnen gon otorite siperyè depi prezans mari a la, dyab la konnen gen bagay li pa ka fè byeneme. Kite nou di w, ami oditè, kèlkeswa fanm ki pa respekte mari l, k ap rele sou li, k ap trete l tankou fatra, medam yo gade pa pran swen mari yo, yo lage mari yo a la deriv, anpil fwa, anpil dezòd lage, madanm nan pa pran swen mari yo sou kabann, yo toujou fatige, depi yo ansent y al kay doktè, yo di doktè di yo pa ka fè anyen, depi yo fè yon bagay timoun ap sesi sela, poutan se pa vre, se paske yo manke lanmou pou mari a. Ou bezwen renmen mari w byeneme. Anpil fwa mesye al deyò, yo chite, yo jwenn vye fi k pran yo k al avè yo. Se paske sa y ap chèche yo, mesye yo gon vid ke madanm yo pa konble. Nou pa ba yo rezon paske se kretyen yo ye. Men sètèn fwa lè devwa madanm nan neglije, lè madanm nan lage mari a atè a si w vle l wa pran, li pa sèvi l byen, li pa ba l yon valè, li pa konsidere l kòm yon otorite byeneme. Se konsa mesye yo gen chans pou yo ekspoze a nenpòt tip de danje. Ou mèt t ap fè mirak, ou mèt te dam misyonè, depi w pa respekte mari w, depi w pa valorize l, gen devwa w domestik ou neglije yo byeneme, ou p ap ka rantre nan syèl kote Bondye w a. Anpil madanm yo, yo pa respekte ministè mari yo. Mari yo dans le ministère, yo menm yo nan zen. Mari yo dans le ministère, madanm yo ap preche, mari ap preche yon levanjil, yo menm y ap dezapwouve l. Mari ap preche levanjil sentete, yo menm y ap preche yon lòt bagay nan konpòteman yo, nan abiman yo, nan atitid yo. Yo pa ede mari yo preche levanjil. Yo pa kolabore. Bib la pale nou de famiy Noye, byeneme, nan Jenèz chapitre 6, w ap wè kòman madan Noye te kolabore, madan Noye te respekte apèl de Dye te gen sou lavi mari l. Byeneme, si madan Noye pa t mache dwat, li pa t ap ka rantre nan lach la. Pa gen dezòd la. Se pa favè non pitit Noye yo te jwenn aux yeux de Letènèl. Se paske yo te dwat, yo te aksepte pou levanjil Noye a te fè pwa nan vi yo. Se yo ki te jis, se yo Letènèl te jije ki te dwat. Ebyen, se sa k fè se yo menm ki te antre nan lach la. N ap di w ke kounye a, pa gen anyen k di pitit pastè oblije dezòd, pitit predikatè se yo k nan lemonn, se yo k nan djaz, yo p ap fè levanjil, fanmi madan pastè yo pa janm sou levanjil, se pa vre! Paske fanmi Noye la te pwouve la diferans. Fanmi Noye, Noye ak pitit li yo, ak madanm pitit Noye yo, pitit gason li yo, madanm yo te fè prèv, yo te rantre, yo te epanye de dlo sa k te detwi latè. Konbyen madanm ki kraze ministè mari yo, ou tèlman maledve, yo nan reyinyon pa bay mari w tan pou l pale, ou rache pawòl nan bouch li, ou toujou pran defans li, yon pakèt medam se Jezabèl yo ye, ki di Nabòt ou pa bezwen enkyete w, lage ti bagay sa nan men m m ap regle. Bondye pa mete fanm nan non pou l pran chèf fwaye a. Li pa mete fanm nan pou l dirije mari l. Sa m di se sa. Epi m fin pale wi. Entèl pran sa mete la. Demen si nou pral fè tèl bagay tèl. Non, ou pa gen otorite sa. Bib la pa ba w pase. Byeneme medam yo, Bib la di nou la, nou bezwen soumèt a mari nou, nou bezwen respekte mari nou. Nan Jenèz, byeneme, nou wè yon fanm ki te rele Rebeka. Rebeka se te madan Izarak nan Jenèz 26, le vèsè 8. Comme son séjour se prolongeait, il arriva qu'Abimélec, roi des Philistins, regardant par la fenêtre, vit Isaac qui plaisantait avec Rebecca sa femme. Ou pa ka la yo, Bib la di nou la, wa t ap gade nan fenèt kay Izarak, li te wè Rebeka ak Izarak k ap jwe, Rebeka ak Izarak k ap ri, k ap souri. Byeneme, lavi a bèl, lè w bò kote madanm ou, bò kot mari w, ta sipoze, te dwe gen lajwa. Paske Bondye te retire lòm nan nan solitid, li te retire l nan tristès, nan chagren. Ou pa ka vin nan vi l pou vin konplete chagren l. Ou pa ka vin nan vi l pou vin konplete solitid li. Ou pa ka la w ak mari w, nou pa gon ti ri, nou pa gon ti blag, nou pa gon ti dyalòg, chak moun ap regle zafè pa yo, madanm nan ap chat, mari ap chat, chak moun ak telefòn, yo bliye pandan nou nan kay la, dwe gen ti blag, ti kouri, ti kenbe men, ti dyalòg, manyen tèt li pou montre l, byeneme pa gen gason ki dyab, tout gason yo se bon moun yo ye, si w bezwen yon gason fou la rele l papi sèlman, ou mèt di ti papi sèlman, woy Jezikri, yo pa konn sa yo ta bay, pase men nan tèt yo, di yo ou fatige, ban m retire soulye a nan pye w, ban m pase krèm nan ba pla pye w, ou fatige, di m kòman jounen a te ye, kòman w pase jounen a, byeneme mari sa w wè ou di se yon dyab li ye a, si w ta konn jan pou mennen l, si w ta konn jan pou sipòte l, si w ta konn ti pawòl pou di l nan zòrèy, li t ap tounen yon siwo lòja wi, li t ap ba w tout sa w gen bezwen. Gade gen mari w wè k ap fè sakrifis enòm pou madanm yo, se pa maji ke l fè, men se jan madanm nan trete mari l, jan l montre l li renmen l, jan l montre l li obeyi l, jan l montre l li soumèt anba l, jan l montre l byeneme kwake l ap revòlte wi, gen bagay li pa aksepte non, men li fè l ak souplès. Ban m di w yon ti pawòl cheri, ou fin pale? Ban m di yon ti pawòl. Ou pa ka rele yo nenpòt jan, ou pa ka trete yo nenpòt jan. Gason yo se bon moun, yo gen bon kè, men ou menm ou bezwen ba yo lanmou. Ba yo lanmou, pran swen yo, sipòte yo, montre yo ke yo gen enpòtans, montre yo ke yo gen valè. Pa bliye mèdam, feblès fi la se nan zye, gason an se nan zye l li ye. Fè mari nou wè nou toujou bèl, toujou abiye. Lè l sot travay, mete bèl rad sou w, mete pafen, toujou mete w prè, pa kite chanm nan santi pipi, pa kite anndan kay la sal, pa kite kabann li mal. Depi gason wè bèl kabann, l anvi kouche. Depi l anvi kouche, l anvi rele w pou nou fè ti dyalòg, byeneme. Donk pran swen kay nou paske Bib la pa kwè nan malpwopwete, men Bib la nan kreyasyon an Letènèl te kreye tout bagay bèl, tout bagay pwòp, tout bagay byen. Ami oditè, an nou kenbe fwaye yo. An nou ankouraje ministè mari nou dan lapriyè. Ou menm ki yon fanm.